Dam nan gen yon pitit gason ki gen 6 an. Li avèk yon nèg. Li genyen 4 an ansanm avèk nèg la. Pandan ke nèg la fenk antre nan kay ansanm avèk dam nan pral nan yon 2 ou 3 semèn ansanm, gen yon lè li vini li jwenn ti dèyè ti pitit la ap bay san. Men li pa mete anyen negatif nan tèt li, li jis di panse nan li menm se twalèt timoun nan redi, kèk bagay emoyid bagay sa yo. Gen anpil manman ki pote neglijans lè yo wè pitit yo gen yon bagay yo pa al lopital yo jis di sa ce n'est rien. Men ti pitit la gen gwo doulè bagay sa yo. Akòz pa gen tan. Epi mesye a di l ok m ap take care l pou ou, ba l ti lwil maskreti, ti vazlin, ti bagay l ap jere. Epi sa vin rete, misye still nan kay la avèk ti pitit la. Se li menm ki sòti nan maten, dam nan li menm sòti nan aprèmidi l al travay, se konsa yo fè l. Poutan, mesye a ki gen 4 an ansanm avè dam nan, m mèt di w li gen 4 an depi l ap itilize ti pitit la. Men nan 2 zan, pral antre nan 3 zan, misye te pwopoze madanm ni pou li fè sèks avè l pa dèyè. Dam nan di men cheri, sa w di m la? Men dam nan potko janm sou men l. Li te panse mari l bezwen fè eksperyans. Li te jis di nèg la non. Men, li te refize nèg la, men nèg la te gen yon lòt kote li te konn toujou pase strès li, sa ke l renmen an. E podyab malerèz, podyab malere, ti malere a se li k ap pran tout kout frèt yo. Detanzantan, fi a konn rete, li wè nèg la pa menm sou bò l menm. Imajine w, yon timoun 6 an. Yon timoun 6 an! Yon jèn gason, m pa sonje laj li. But, amen, moun nan pa t di laj li. Ap itilize l pa dèyè. 4 an ap itilize timoun nan pa dèyè l. Ti pitit la, yon lè manman an leve, li pran li, l al lopital avè l, li pa t byen. Mesye a ba l pawòl, li di, sa w pral lopital avè l? Li di, non, timoun nan gen asirans cheri, ou pa ka di m pou m pa al lopital avè l. Timoun nan gen asirans, se pou m ale lopital ansanm avè timoun nan. Ou pa ka di m pou m pa ale lopital avè l. Ebyen, sa k vin pase, dam nan ale lopital ansanm avè ti pitit la. Tann pati 2 a.